Donk, genyen de moun ki konprann lè yo pale de liv inik lan, se yon grenn liv. Wi, se vre, se yon grenn liv, men ki gen ladan l 5 matyè fondamantal ke timoun nan bezwen, ki se kreyòl, kominikasyon oral, matematik, syans sosyal e syans eksperimantal. Liv sa n ap gade la, li gen tout matyè sa yo ladan l. Donk, jounen jodi a, yon timoun an premye ane p ap bezwen 15 liv, ni 14 liv. Li bezwen sèlman liv sa a, ki gen matyè fondamantal ke timoun nan bezwen pou l ka akeri de konpetans. Donk, liv sa a, li gen matyè yo reyini ladan l. Vwala, se sa nou rele liv inik lan. E ki akonpaye de yon kaye tou ki se kaye inik. Yon kantite nou deja resevwa? Wi, nou resevwa kantite pou tout anseyan e pou tout direktè lekòl. Pou nou resevwa kantite sa yo. Donk, nan jou k ap vin la yo, tout pwofesè ki nan premye ane fondamantal ap genyen nan men l yon liv ki se liv inik lan, avèk yon kaye ki se kaye inik lan. E tout direktè lekòl, direktè lekòl ki genyen premye ane ap gen liv inik lan nan men yo tou. Donk, genyen liv la pou ni direktè lekòl, kèlkeswa lekòl la, piblik ou prive, e genyen tou pou tout pwofesè premyè ane, piblik kou prive. Direktè, lekòl la kòmanse fonksyone deja, èske liv sa e pou lòt ane yo pral sèvi avè l? Non, liv sa ap kòmanse avè l ane sa. Poukisa? Liv sa, pwofesè a li menm, yo pote l ba pwofesè a jisteman pou l gentan pran konesans de li. E aprè konesans de liv la, gen de fòmasyon ke pral ba pwofesè a sou itilizasyon liv la. Men, pwofesè a, direktè lekòl la ap gentan gen yon ide. E se avè l li pral travay tou. Ok, men nan mwa janvye, wi, apati ki mwa w panse l ap itilize? Nan mwa sa la. Nan mwa lekòl la sa apèn li se lekòl la nou ka di li genyen anviwon 2 a 3 jou louvri. Donk disi semèn pwochèn, tout pwofesè premye ane e tout direktè lekòl ki gen premye ane ap gen liv la nan men yo. Paske nou menm stòk nou la deja. Ok, direktè, ou pale de liv la pou pwofesè avèk direktè lekòl yo, men ou pa pale de pa elèv yo. Li pa gon pwoblèm. Pa elèv yo ap vini. Men annatandan, pwofesè a ka kòmanse travay avèk sa. Paske li gen liv la, li gen kaye a. Li ka kòmanse travay san pwoblèm. Annatandan ke pa elèv yo menm, yo menm yo rantre. E anfèt, nou di se anviwon 7 edisyon ki gen konsa. 7 edisyon de liv inik. Sa se yon premyè edisyon. Sètadi nou kapab wè de lòt edisyon ki rantre, ki pa menm genyen e koulè sa, ki pa menm genyen e desen ke n ap gade la yo, men ki gen menm kontni, k ap genyen menm matyè yo e menm tèm ki anndan matyè yo. Donk. Direktè, nou wè se yon liv ou prezante ki ekri an kreyòl. Nou konnen gen de lekòl ki menm pini elèv yo si yo pale kreyòl nan lakou a. Kòman n ap fè sa la? Non, nou konnen trè byen gen 2 ane fondamantal, premyè e dezyèm ane, ansèyman an nòmalman l fèt nan lang manman timoun nan. Fèt nan lang manman timoun. Se pou sa menm liv sa l ekri an kreyòl. Li ekri an kreyòl, li pa ekri an fransè, se an kreyòl li ekri. E menm lè w wè pa egzanp gen matyè ke yo rele kominikasyon oral, se oral y ap fè ti pale a timoun yo. Men se pa timoun nan pa gen pou l ap ekri fransè, li pa gen bagay sa. Li kapab, li kapab reponn an fransè si w pale avè l, men li pa gen pou l ekri. E sa fè nou pale de kominikasyon oral anndan. E aplikasyon, kòman n ap fè aplike l anndan lekòl yo kounye a? Paske nou di, timoun nan p ap bezwen pote 15, 17 liv. Byen si, men se de liv ki senp. Men timoun nan gen sa, li gen tout matyè yo nan men l, li pa bezwen anyen ankò non. Donk, sof ke ministè a pa ekskli ankenn lòt liv. Li ankouraje paran, li ankouraje direksyon lekòl, li ankouraje pwofesè yo konsilte de lòt liv tou, pou jisteman, pou gade, pou konplete sa, paske pa bliye ke on èv, jeneralman, on èv pa pafè. Li gen ti fay li, li gen ti, e sa fè menm yo bay pwofesè a li menm pou l kòmanse pa pote kritik, kote gen kritik, men yo ankouraje l tou. E konsilte lòt liv tou. Ok. Donk, si jounen jodi, e direktè gen pou premye ane, èske arive yon gen pou NS4? Bon, se le kòmansman. Pa egzanp, nou konnen ke ane sa se pou premye ane, ap gen pou dezyèm ane. Pa dezyèm ane a gentan kòmanse ap fèt. Donk, pa gen pwoblèm sa ditou. Sa vle di pa premye ane gentan prè, e ane pwochèn ap gen pou dezyèm ane, ensidsuit. Se pou tout lekòl? E. Liv inik lan. Ah, byen si, se pou tout lekòl. La, tout lekòl, nou sot di sa, tout lekòl prive, piblik, pwofesè a, direksyon lekòl ap resevwa yon liv, yon kaye. Kongreganis yo tou? Tout lekòl. Ok, kilè Depi lekòl la gen premye ane. Kilè pou nou di wi, premye ane. Alò nou wè lekòl kongreganis yo, souvan majorite liv yo e liv ki fèt nan direksyon lekòl la. Non, se sa nou di. Nou di nou pa ekskli anyen, men sa, liv inik lan, li enpòtan, ou ankò liv inik lan, li obligatwa pou tout lekòl. Ok, direktè, nou, kilè pwofesè ap gen liv sa nan men yo? Liv la la, stòk nou la, disi semèn pwochèn, pwofesè yo ap kòmanse resevwa liv. Ok. E pou lekòl ki deja bay elèv yo pwogram deja? Non, men pa, men liv la se pwogram nan tou. Se pwogram nan ki nan liv la. Ok, liv la se pwogram nan ki ladann. Donk, e m sot di sa talè a la, nou pa ekskli anyen. Nou pa ekskli anyen, èdi, okontrè nou di ministè a ankouraje anseyan yo, ankouraje direktè lekòl yo, fè de lòt rechèch, gade nan lòt liv pou jisteman pou pèmèt yo konplete liv inik lan. Liv inik lan poko disponib sou mache a? Non. Non. An atandan, nan moman sa se bay n ap bay. Nou gen kantite pou n bay tout pwofesè. Nou gen kantite. Dayè, se nou k di ministè a men konbyen lekòl ki gen premye ane nou gen nan depatman. Donk yo voye kantite a pou nou, yo miltipliye l pa 2, paske yo konnen ke nou gen youn pou direktè yo, youn pou pwofesè yo. Chif la konbyen li ye? Li anviwon 2000, prèske 2300, 2300 a 2400 anseyan nou genyen, anseyan e direktè nou gen an premye ane. Aprè, lè n fin bay anseyan, mentnan nou pral pou elèv yo tou. Donk, a se moman la, nou pral konnen kantite elèv ke nou genyen nan premye ane, nan mitan depatman nou kon anndan peyi a. Ok, mèsi anpil. Mèsi. Ok.